Bonswa, bonjou tout moun. Sa depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Non mwen se Claudel Mignan. A ou menm ki poko abone avèk chanèl nou an, nou ap pwofite di w pou abone, paske lè w abone w ap jwenn anpil lòt bon videyo ki ap ede w nan lavi e anpil konsèy ki kapab ede w amelyore lavi w de jou an jou. Paske ou konnen chanèl nou an li la pou sa. Se konsèy ke nou pote pou ou chak jou ki kapab fè w viv ere e ki kapab fè w gen yon meyè vi avèk moun k ap viv bò kote w. Ebyen nan videyo sa, nou vle pale avèk ou sou 5 atitid ki kapab detwi lavi w. Lè w genyen yo nan lavi w, ebyen destine w li ap an reta, avni w li ap an reta e ou kapab gen yon movèz vi oubyen ou kapab viv mal avèk moun ki bò kote w, avèk zanmi w, ebyen 5 atitid sa yo, depi ou ta sispèk ke w gen yo nan lavi w, ebyen aprè lè w fin gade videyo sa, ebyen al panse sou sa pou wè kòman w kapab retire yo nan lavi w, paske nou konnen pwosesis sa li pa fasil, se pa yon bagay k ap fèt yon sèl kou, men chak jou depi w fè yon efò, w ap arive retire 5 vye atitid sa yo ki kapab detwi lavi w. Pou n kòmanse, premye atitid, move atitid ke w kapab genyen nan lavi w, ki ap detwi lavi w chak jou, se lè ou gen koutim modi moun ki genyen. Ou dimwens ou rayi, ou dimwens ou pa vle wè moun ki genyen, moun ki gen pase w, moun ki rich, pou m byen di w. Lè m di w moun ki rich la, se pa moun ki fè vye bagay pou yo gen lajan non, ou dimwens e ki rich de fason e ki pa onèt. Se pa de moun sa yo ke m ap pale w, men se de moun ki rich d'une façon honnête, moun ki travay, ki te gen yon kote ke yo soti, epi yo motive nan lavi, yo travay, yo fè pwogrè de jou an jou, epi ou wè moun sa yo, lavi yo chanje. Se de moun sa yo ke m vle pale ansanm avèk ou. Ebyen, moun sa yo, lè ou gen abitid pou modi moun ki genyen, ebyen, richès, li ap elwanye w. Se senp. Ou p ap janm kapab genyen nan lavi, paske w ap modi moun ki genyen. Sa se yon vye atitid li ye. Si w genyen nan lavi w, ou sipoze retire l depi aprè ke w fin gade videyo sa. Ebyen, dezyèm vye atitid ke ou sipoze retire nan lavi w, se lè w ap konvwate sa yon moun genyen. Ou dimwens, depi w wè yon moun gen yon, swa yon bèl madanm, ou gentan konvwate l. Menm Bib la pale sou sa. Ou pa sonje kote Jezi t ap di, ou pa sipoze gade frè w oubyen ou pa sipoze gade frè w, sè w avèk yon zye ki mal? Ebyen, sa se konvwatiz ke l rele. Lè w panse yon bagay, epi ou mete bagay sa nan kè w, se fasil pou w kapab fè aksyon an, ou dimwens pou bagay sa li kapab reyèl nan lavi w. Ebyen, ou pa sipoze konvwate lavi moun, ou dimwens sa yon moun genyen, d'une façon mauvaise. Sa se yon dezyèm vye atitid ke w sipoze retire nan lavi w. E twazyèm atitid ke w sipoze retire nan lavi w, vye atitid, pou m byen di w, se lè w jalou de lavi moun. Jalouzi, se ti frè inyorans ke l ye. Lè w jalou pou yon moun, ebyen, sa se yon mank de konfyans de swa ke l ye. Ebyen, ou pa sipoze jalou de lavi moun, de sa yon moun genyen. Lè w jalou, sa fè w gen ògèy, sa fè w rayi moun ki genyen an. Sa se yon vye atitid ki kapab detwi lavi w. Ebyen, si ou santi w gen sa nan ou, ebyen, chache retire l, paske sa li p ap ede w fè pwogrè nan lavi. Lè ou jalou sou sa yon moun genyen, ebyen, lè ou jalou, lè w fè jalouzi, lè w jalou de lavi yon moun, ebyen, sa se yon souzestimasyon. E kòmsi ou pa ba tèt ou valè, ou pa valorize tèt ou ou menm, ke ou gen kapasite pou kapab di, a bon, si moun sa gen sa, m kapab genyen l tou. Ebyen, sa se yon vye atitid ki kapab detwi lavi w. E katriyèm vye atitid ke w sipoze rache nan lavi w, se lè w ap fè neglijans avèk lajan. Lajan, se pa, fason ke m pale avèk ou a, se pa d'une façon kòmsi, se nan yon sans avare, se kòmsi nan di w, tank ou gen lajan pou chache gen plis toujou, nan yon vye sans, ou dimwens pou fè nenpòt ki bagay pou w kapab gen lajan. Non, se pa nan sans sa ke m pale avèk ou. Nan sans ke m di w, se ke se lè ou gen lajan, epi swa ou gen yon soulye, ou dimwens ou gen 10 soulye deja, ou deja pa gen tan pou mete, ou dimwens ou pa ka mete tout. Epi, ou gen lajan, epi ou achte nenpòt 5 pè tenis ankò, oubyen 5 pè soulye ankò. Met sou li san w pa gen bezwen l. Ou kòmsi w ap voye lajan jete. Non, ou sipoze gen kontwòl avèk lajan ke w gen nan men w lan. Sa, lè w pa gen kontwòl avèk lajan ke w gen nan men w, ebyen sa se yon vye atitid ki kapab detwi lavi w, ki kapab fè w pa janm gen anyen nan lavi w, ki kapab fè w pa janm posede anyen nan lavi w. Sa se yon vye atitid ki kapab detwi lavi w ke l ye. Ebyen, dènye a, ki se senkyèm vye atitid ke w sipoze retire nan lavi w, se lè ou neglijans, lè w fè neglijans avèk sa yo rele lagratitid, ou dimwens lè ou se yon moun ki engra. Nenpòt sa moun fè pou ou, ou pa janm kapab satisfè, ou dimwens ou pa janm valorize sa moun fè pou ou. Ou dimwens ou pa valorize sa Bondye fè nan lavi w. Ou toujou santi fò sa moun nan fè a, fò l ta fè plis toujou. Ebyen, lè w se yon moun ki engra, ebyen sa, engratitid se ti frè inyorans ke l ye. Lè ou engra, ebyen w ap inyore tout sa ki nan lavi w, tout sa moun fè pou ou, ou inyore l, ou vin yon moun ki inyoran. E ou konnen lè yon moun inyoran, kòman, ki tip de vi ke moun sa li menm li ap genyen. Alò, 5 bagay sa yo, si ou gen nan lavi w, eseye retire yo, eseye rete lwen yo. Voye yo yon kote pou pa janm voye je gade yo ankò, paske 5 vye atitid sa yo, yo ap la pou yo detwi lavi w. Ebyen, remèd pou ke w kapab fè kont 5 bagay sa yo, olye ke w modi yon moun ki genyen, pito w beni yon moun ki genyen, yon moun ki rich d'une façon honnête, paske lè moun nan li genyen, lè w jennen, ou dimwens moun sa ou ka pran l kòm egzanp pou di, si moun nan li genyen, mwen kapab arive genyen tou. Ou kapab itilize moun sa kòm yon motivasyon pou kapab motive lavi w, pou kapab fè plis efò avèk lavi w, paske se yon moun parèy ou ke l ye. Si l genyen, ou kapab genyen tou. Paske pa gen okenn moun ki fèt tou genyen, ou dimwens ki sot nan vant manman yo avèk yon bou lajan nan men yo, ou dimwens avèk richès nan men yo. Non, richès sa se kreye ou kreye l. Menm jan yon moun kreye richès, ou kapab kreye l tou. E dezyèm nan, olye ke ou konvwate sa yon moun genyen, ou dimwens lavi yon frè, oubyen sa yon moun posede, ebyen pito ou priye pou moun sa, pou di Bondye beni moun sa. Paske ou konnen nan lavi, se chwazi ou chwazi, epi apre pou kapab rekòlte. Tout chwa ke ou fè jodi a, ebyen se sa ki ap detèmine ki demen ke w ap genyen. Alò, olye ke ou konvwate lavi yon moun, olye ke ou modi yon moun ki genyen, olye ke ou jalou de lavi moun, ou dimwens, olye ke ou fè neglijans avèk lajan ke ou gen nan men ou, olye ke ou se yon moun ki engra, ebyen, pito chwazi bon bagay, fè bon bagay, oubyen nan sans ki pozitif, konsa pou lavi w kapab beni. Sinon, si w pa chache retire bagay sa yo nan lavi w, siman, ebyen, se bak ke w ap fè. Ou p ap janm kapab avanse. Paske ou konnen nan lavi, si w pa avanse, se bak ke w ap fè. Se retounen w ap retounen dèyè, chak jou w ap vin pi mal, paske nan lavi, okenn moun pa janm kapab, pa janm rete yon sèl kote. Si w pa avanse pi devan, w ap fè bak kanmenm. Sonje, pou w kapab rekòlte, se chwazi ou chwazi avan, epi aprè ou ka rekòlte sa w te chwazi a.